Bon dimanch, jodi dimanch gentan rive ankò, Missy J ansanm avèk nou jodi a. Konsèy mwen pote pou nou se yon ti pale m pral fè de depresyon nan maryaj. Depresyon se yon medical illness ki negatively afekte moun, emosyonèl epi tou fizik. Depresyon afekte chak moun diferan de jan yo feel, panse avèk aksyon. Depresyon nan lavi chak moun manifeste diferan. Li koz pa gen kè kontan, fatig, pèdi enterè nan aktivite. Li kapab fè yon moun pa gen abilite pou l fonksyone, pou l byen panse. Depresyon nan maryaj kapab yon gwo zafè bon jan difikilte. Ou konnen gen anpil moun ki soufri depresyon san yo pa menm konnen, e gen moun tou ki gen medikaman y ap pran ki enkriz chans depresyon lakay yo san yo pa menm konnen. Side effect nan medikaman n ap pran yo kapab koz plis pwoblèm ke solisyon. On sèl medikaman gen dwa pa koz li, men plizyè medikaman, plizyè side effect nan medikaman kapab koz depresyon lakay yon moun. Lè w ap pran plizyè medikaman ansanm, li kapab ranfòse chans pou depresyon kay on moun plis ke yon lòt. Gen kèk sentòm tou, lè w genyen yo, pa neglije pale avèk doktè w de sa k ap pase, de sa ke moun nan ap andire. Si ou menm ou an koup, ou wè mari w, madanm ou gen yon seri de atitid, chanjman ke w wè l ap ba ou, lè ke l al nan doktè, ou wè ou gen pi bon konprann ke li, ou kapab pran on ti tan, ou schedule appointment avè l pou diskite de sa. Paske se pa tout moun ki konnen egzakteman kòman depresyon afekte yon moun. Depresyon aji sou moun nan emosyonèlman. Li aji sou mind, brain, body, nenpòt kote nan kò w. Dayè depi brain ou, mantal ou pap fonksyone, prèske tout kò w pa fonksyone. Menm si w wè moun nan ap fonksyone, men sa pa vle di ke moun nan ap fonksyone jan ke li ta dwe fonksyone. Gen kèk sentòm lè moun nan genyen yo, pran papye, ekri yo pou w wè chak ki lè ke l fè yo. Gen moun tou ki ajite, depresyon kapab fè l sa san ke moun nan pa menm konnen. Ni nan medikaman, moun k ap pran medikaman pou tansyon, pou sik, pou taywòd, pou kolestewòl, yon seri de maladi ke moun gen k ap pran medikaman, w ap sezi pou w wè li side effect yo pou w wè si ke yo pa koz depresyon lakay moun. Li bon pou ta mete yon apwentman pou konsilte. Gen moun tou nan medikaman pou depresyon san ke yo pa menm vrèman tou gen depresyon an. Gen moun ke doktè bay medikaman pou depresyon e poutan moun nan pa vrèman gen pwoblèm depresyon. Avan ke yon doktè bay yon moun medikaman pou depresyon, li ta dwe medical kondisyon, li ta dwe dyagnostik li avan. Tankou li ta dwe fè lab tès, e pa yon sèl fwa non, nenpòt 3 a 4 fwa avan pou doktè ta di ke moun sa deprese. Strès pa depresyon. Pwoblèm lavi pa depresyon, men yo kapab koz yon moun fè depresyon. Paske ou gen yon tragic event ki pase lakay yon moun, kapab koz yon moun fè depresyon. Men, yon doktè pa kapab di ke ou fè depresyon san ke yo pa fè tès, fè lab work pou ou pou yo detèmine l 3 a 4 fwa. Low vitamin D, low vitamin B12 kapab koz yo tou. Thyroid ou, li kapab kreye low hormones pou ou, anemi, etc. Se pa tout sa doktè ba nou pou nou jis pran yo san poze kesyon. Ayisyen pa renmen pale avèk doktè yo. Yo pa renmen pran yon ti tan pou yo poze yo kesyon. Anvan w pral nan doktè, se fè yon lis. Konnen ki sa w te genyen, ki sa w vin genyen aprè. Tankou si doktè a ba w yon preskripsyon. Konnen ki sa ki chanje lakay ou. Ou fè yon ti lis, yon ti nòt avan w al nan doktè a pou kapab diskite. Doktè a touche pou sa, se djòb li pou l ba ou kèlke minit nan tan, nan konsiltasyon lan, pou w diskite avè l, pou w poze l kesyon. Ou menm ki wè madanm ou, mari w, ou wè atitid li ap chanje. Gen yon seri de bagay ke moun nan wè l vrèman confuse. Moun nan pa vrèman kapab. kòman m ta di, fokis. Moun nan vrèman lwen de sa. Li pa vrèman fonksyone jan ke l ta fonksyone. Malgre ke gen bagay nòmal ke w kapab fè, konsa tou ou kapab poze kesyon. Lè w poze kesyon sa pa vle di fòk doktè a kouri ba l yon preskripsyon, men atlis ou kapab konnen. Doktè a kapab gide w. Pa bliye tou, medikaman w ap pran yo, koz kapab ba ou on lòt bagay. W ap pran yon medikaman pou yon bagay, li kapab koz yon lòt pwoblèm lakay ou, paske se dwòg ke yo ye. Pa gen anyen ke ou antre nan kò ki pa kapab ba ou yon lòt bagay. Menm pwodui natirèl yo, lè w pran twòp nan yon pwodui natirèl, li kapab ba ou yon lòt bagay. Paske gen pwodui natirèl ki twò fò. Se sa k fè yo rekòmande menm lè w ap pran pwodui natirèl, ou pa oblije pran menm bagay la chak jou. Fòk ou konnen ki lèvo san w, kolestewòl ou, taywòd ou, kòman tansyon w ye, kòman kidney w ap fonksyone. Se pa tout bagay pou just pran, pran, pran. Gen moun tou ki domaje kidney yo nan pran twòp remèd, swa remèd doktè oubyen pran swa remèd natirèl. Fòk nou konnen gen yon limit nan pwodui lè ke w ap pran nan medikaman. Paske w ap pran yon medikaman, menm lè se doktè ki te preskri w li, ou dwe follow sa yo di w la. E ou menm tou ki nan medikaman, pa sèlman jis kanpe pa pran medikaman paske yon moun di li gen tèl side effect oubyen l bagay. Ou dwe rele, ou dwe poze kesyon, poze doktè w kesyon, oubyen poze famasi w la kesyon lè ke w al pran medikaman yo. Pa sèlman jis kanpe pa pran medikaman an, se poze kesyon, poze doktè w la kesyon. Se te Missy J pou nou pou jodi a. Se te kèk konsèy ke m te poze, paske aprè plizyè videyo m ap jwenn kesyon. Sa ke mwen di yo, m pa gen anyen pou m wè avèk pwofesyonèl medikal, se sèlman ide m mwen pataje ansanm avèk nou e m fè rechèch tou. Pa pran sa ke m di yo pou w pa fè yon check-up avèk doktè w oubyen pou w jis pa pran medikaman w. Se just yon ti pale oubyen yon ti koze ansanm, men sa ke w ap fè, desizyon ke w ap pran, ou dwe pran ni avèk doktè w. Nenpòt sa ke w genyen an, si ke w pa vle poze doktè w kesyon, fè yon moun poze kesyon pou ou, oubyen avan w pran medikaman yo, poze famasis kote w pran medikaman kesyon de side effect, chak kilè pou w pran. Mezanmi, pa pè poze kesyon. Tout sa w pa konnen se poze kesyon. Se konsa pou w konnen. Si ke w pa poze kesyon, ou p ap janm konnen. Moun pa aprann rete bouch pe, fòk ou pale. Si w gen doulè, gen kèk bagay, gen kèk sentòm ou pa t gen lakay ou pandan ke w ap pran yon medikaman, ou dwe poze kesyon. Poze kesyon epi tou ekri yo, pran non moun nan, lè w te rele a, kisa ke l te di w. Find out pou tèt pa w. Bon dimanche, à la prochaine, mèsi pou ekout ou.